Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen maten an mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Kote ke nou pral pale de kòman si ou gen yon myèl ki pike w nan kèlkeswa pati nan kò w epi ou konnen depi myèl la fin pike w, pati an non sèlman l ap anfle, answit l ap pike w. Enben, nou pote ti astis sa yo pou ou jounen jodi a pou konnen kòman pou ou kapab soulaje doulè lan e pou li kapab dezanfle. Si w ta gen yon myèl ki mòde w nan je, bò bouch oubyen kèlkeswa pati kote nan kò w lan, premye sa pou w fè se ou chache yon ti moso twal ou mete yon glas ladan l, yon ti moso glas ladan l, epi w kite l sou kote myèl lan pike w lan. Jiskaske w santi doulè a disparèt. Si w pa gen glas, ou gen dwa mete e pat dantifris, wi. Pat ou konn abitye bwose dan w lan. Ou nèke pran yon ti pat, ou mete sou pati a. Si w pa gen pat dantifris, ou gen lay, pran lay lan, kale l, epi mete l sou kote myèl lan pike w lan. Si w pa gen lay, ou kapab itilize vinèg de sid, ou nèke oubyen vinèg de pòm, ou nèke pran ti koton, epi ou mete l nan vinèg de sid lan, epi ou mete l sou kote myèl la te pike w lan. Si w pa gen vinèg de sid, ou pa gen vinèg de pòm, ou kapab itilize sitwon. W ap nèke pije yon sitwon nan ti koton, epi ou mete l sou kote myèl la te pike w. Ou pa te gen youn nan sa yo, kote w ye a gen lalwa, enben nèke pran yon ti lalwa, ti jèl lalwa, mete l sou kote myèl la pike w lan, epi w ap jwenn rezilta alenstan. Donk, nenpòt lè yon myèl pike nou, pa afole. Pa bliye like.